La mwen sou pon kote pou pase pou lè yo pral fèmen Lèzetazini an. E nou kapab wè li. Nou kapab wè kòman l ye. Tout moun ki pase isit lan, depi se yon moun ki pase Tijuana ki pral fèmen Lèzetazini, se la pou pase. Ebyen, jodi an, gen yon gwo manifestasyon kote y ap fè sou fwontyè a, kote y ap egzije otorite yo pou yo ouvè fwontyè a, kote pou moun yo kapab antre pou y al fè azil yo. Mwen te deplase pou m te kapab fè nou viv manifestasyon sa a. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè li, se sèl fason w kapab ede n fè travay la. Ou menm tou ki potko like paj sa a, pa neglije fè sa, sou paj sa a w ap jwenn anpil anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcis, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke m kòmanse videyo sa a, m ap envite w pase sou chanèl YouTube nou an ki se Wisler Delcis, gade kèlke videyo, abòne avèk chanèl la epi pa neglije peze ti klòch notifikasyon an. Nenpòt lè n lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Pou kòmanse avèk videyo a, nou kapab wè moun sa yo la se moun ki sòti nan manifestasyon an. Nou tout konnen, isit lan, fwontyè sa a se yon fwontyè ki reyini plis moun nan tout fwontyè Meksik avèk Lèzetazini. Ebyen, fwontyè sa a ki gen plis ke 7 mwa li pa janm ouvè. Ebyen, imigran yo ki t ap fè yon manifestasyon pou yo te kapab egzije otorite yo pou yo te kapab antre pou y al fè azil yo. Men imigran sa yo, se pa sèlman Ayisyen, nan imigran sa yo w ap jwenn tout nasyon. W ap jwenn Kostariken, w ap jwenn Ondiryen, w ap jwenn Gwatemaltèk, w ap jwenn Salvadò, w ap jwenn tout nasyon, w ap jwenn Kiben tou. Ebyen, moun sa yo ki t ap egzije otorite yo pou yo ouvè fwontyè a pou y al fè azil yo. Ebyen, ou menm ki ta renmen gade plis toujou, ret gade videyo sa jiska lafen pou kapab wè kòman sa te pase. Mwen nan fwontyè a la, kote moun yo ap manifeste pou fè vwa yo pase, pou otorite yo kapab ouvè fwontyè a, pou yo kapab antre pou y al fè azil politik yo. Paske chak fwa yo antre nan lòt vil yo, yo retounen yo bak Meksik. E nou tout konnen deja, fwontyè sa a se fwontyè ki reyini plis moun nan Meksik. Ebyen se sa k fè ou wè moun yo te òganize mach sa a pou yo te kapab mande otorite yo pou yo te kapab ouvè fwontyè a, pou yo te kapab antre al fè azil yo. Paske fwontyè sa a se li k pi gwo fwontyè ki separe Meksik avèk Lèzetazini. Nou kapab wè ki kantite moun ki te la, ki t ap manifeste. Gen anpil moun ki rete ale, enben sa se rès moun ki rete yo. Te gen anpil jounalis la tou ki t ap asiste evènman sa a. Ebyen nou kapab wè l. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Se sèl fason ou kapab ede n fè travay la. E ou menm tou, m ap mande w yon sèvis, pase sou chanèl YouTube nou an, e gade kèlke videyo, e abòne, e kite yon kòmantè pou nou. Asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. Nenpòt lè n lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Ebyen, jodi an la, mwen te deplase pou m te ka fè nou viv evènman sa. Ebyen, sèl fason w kapab ede nou ak travay la, se pataje videyo a, abòne avèk chanèl la. Se sèl fason w kapab ede nou avèk travay sa. Ebyen, se jan m di nou an, nou kapab wè kòman moun yo t ap manifeste, t ap mande otorite yo pou yo ouvè fwontyè a, kote yo kapab antre pou y al fè azil yo. Ebyen, se objektif manifestasyon sa la jodi a. Ebyen, nou kapab wè se yon manifestasyon pasifik. Manifestasyon an fini. E ou menm ki ta renmen wè manifestasyon sa, ou ka al gade l sou paj mwen an ki se Wisler Delcis. Al gade sou paj mwen an, w ap jwenn manifestasyon sa. Mwen te oblije fè ti videyo sa pou m te kapab moutre nou kòman sa ye. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa, pa neglije pataje l. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.